Bonjou, bonswa tout moun. Jodi a mwen pote yon videyo pou nou. Videyo sa m pote pou nou an se yon konsèy mwen pral pale de kisa ou sipoze fè avèk kisa ou pa sipoze fè pandan ou akouche. Mwen pral pale de dlo cho, te tizàn, fèy, beny fèy ansanm avèk bwè te jenjanm. Rezon ki fè mwen pran 4 bagay sa yo m pral pale avè yo la, paske gen tankou laplipa de Ayisyen yo pa konnen konsekans lè yon moun fin fè yon timoun epi li pran dlo cho a ki konsekans sa ka kòz demen si Dye vle. Rezon ki fè m pale de sa paske lè yon fi fin akouche epi li ap vèse san nan menm sa tou nan san l ap vèse a tou ou gen dwa wè boul san ki ladan li tou. E pa kont ke ou konnen ou pral pran dlo cho, boul san sa yo poko soti anndan ou, dèske rezon ki fè yo soti a paske yo pa bon. Si yo te bon, yo t ap rete anndan w. Ou pral pran dlo cho paske m konn tande nan tan lontan granmoun konn di konsa, depi w fin fè timoun nan ou sipoze pran dlo cho, yo mete w chita sou yon bokit ki rele bokit twalèt yo, epi pou yo ba w dlo cho pou w ap lave. Ou konn sa m vle di pa la ansanm avè li. Sa vle di lè w fin pran dlo cho a, epi yo pran yon bagay oubyen yon dra blan oubyen kisa yo kouvri w latèt oubyen pou dlo cho sa yo ap antre anndan w. Ka koz li kwit boul san sa ou gen pou te vèse a ki te pou soti anndan w lan. Se rezon sa ki nòmal lè ou fè timoun, sispann pran dlo cho. Pa, si w te konn pran ni, si paran w te konn ba ou li, just di paran w ou p ap pran ni ankò paske sa ka koz yon maladi demen si Dye vle. Pou tizàn nan, nou pral pase avèk tizàn nan. Tizàn nan ou ka bwè li 3 fwa pandan ou akouche. Jiske si se ou menm k ap fè l oubyen si se paran w k ap fè li pou ou, l ap leve, tankou la pa egzanp, si w ap kòmanse demen si Dye vle, leve bonè epi fè li, epi w ap bwè li pou jounen an senpman, pa bwè pyès dlo, jis te tizàn nan senpman w ap bwè li pou jounen an, de nan maten ou te fè l la pou rive nan 4 è aprè midi, li senpman w ap bwè. Depi l rive 4 è panm, piga w bwè li ankò. W ap fè sa pou 3 jou pou bwè te tizàn nan. Te tizàn nan se yon bwa, se yon bwa li ye. Sa, te sa w ap bwè a, li pral clean ou pa anndan. L ap clean ou anndan epi l ap byen clean ou pou, like, you know, avèk beny nan. Si ou fè sezaryèn, paran w ka ba ou fèy beny nan. Men si ou pa fè sezaryèn, ou fè kouch nòmal, sou 3 mwa, sa pral depan si yo genyen, oubyen si se yon lòt kote y ap voye fèy la ba li, oubyen si se Ayiti, y ap voye, like, fanmi ap voye fèy la ba li. Si w gen lakay ou, sou 3 jou, ou ka fè li. Men si w pa gen, apre yon mwa, paran w ka benyen w avèk fèy beny nan. Like, fèy beny nan, sa vle di kwa? Yo pran yon bann fèy, gen fèy masketi ladan l, yon bann fèy ladan l avèk gon bwa, m bliye non bwa. Epi lè w fin fè beny nan, y ap mete l nan yon bokit, y ap mete w whatever, ki kote ou ye a, si w se Ayiti oubyen si w se isi, epi y ap mete w chita, epi yo pral benyen w avè li, epi pou y ap, like, tanponnen w ansanm avèk fèy la. Lè w fin benyen, yo fè w pou byen, byen, byen toufe kò w, lè fini pou mare kò a. Pou, pa kò a non, pou jis pou mare vant lan. Lè w fin pran fèy beny sa. Anplis, bwè te jenjanm, paske te jenjanm nan, li bon anpil pou fredi, l ap kenbe kò a dyanm. Se pou rezon sa mwen vin pale nou ke lè ou fè timoun, si w pa t konnen, jis retire pati dlo cho a, paske pati dlo cho a pa bon pou anndan w, li ka koz yon maladi demen si Dye vle. Rezon ki fè m di sa, paske lè w fè yon timoun, w ap vèse san an, nan vèse san an, jis boul san yo ap soti. Boul san yo ap soti, men lè ou pral pran dlo cho sa, dlo cho sa pral kwit boul san yo anndan w. Li pral kwit boul san yo anndan w, ki ka koz yon maladi demen si Dye vle. Li p ap koz li menm jou a apre 2 jou non, men tou apre kèlke tan, sa ka vin koz yon maladi. E sa fè jis, medam ayisyen yo, fanm ayisyèn mwen yo, sispann pran dlo cho lè nou akouche. Yè mwen fè timoun, paran m pa ban m dlo cho, jis li konnen kisa ki efè sa ka fè ladan li, men jis li ban mwen lòt bagay pou m bwè. Tankou la tizàn, li ban mwen, li fè 3 jou m pa bwè tizàn nan granm maten, menm si, like, jis m pa, li pa gen move gou, jis tankou se yon dlo li ye. Jis fè li nan bonè nan maten maten, epi pou fè jounen an pou w ap bwè li, menm si w fin manje, lè w fin manje, se li pou bwè. Pa bwè dlo, pa melanje li avèk dlo. Se tizàn an nèt pou bwè pou jiskaske pou 3 jou pou bwè li. Apre 3 jou, ou pa ladan l ankò. Fèy beny nan, benyen an. Sou 3 jou akouchman, si w fè sezaryèn, ou p ap ka pran beny nan. Men si w fè kouch nòmal, w ap kapab. Avèk bwè te jenjanm pou li ede w ansanm avèk kò a. Se te konsèy sa mwen te pote pou nou, jis mwen espere ou gade videyo a, ou pataje li avèk yon zanmi, epi si ou ta vle m fè yon lòt videyo pou ou, just di mwen de kisa, epi mwen ap fè videyo a pou ou. Jis mèsi dèske, mèsi a nouvo abone yo ki te gentan abone ansanm avèk chanèl la, epi m ap pote plis videyo pou nou, plis nou ap fè nan ap pataje videyo a, n ap fè zanmi nou renmen, pataje, epi like, share, comment and like. Mèsi davans dèske ou pral pran yon ti tan nan ou menm pou al gade videyo sa ke mwen fè, ki konsèy mwen ba nou lè nou, espesyalman pou fanm yo lè yo fin akouche, kisa yo sipoze fè avèk kisa yo pa sipoze fè. Mwen espere nou gade videyo a. Mèsi dèske ou pral pran yon ti tan nan ou menm pou gade videyo a e pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. Se te zanmi pa w, Terly Channel.